patisipe nan pwojè sa ke Kòb Pa Chè mete sou pye. Se yon pwojè ki nan tout depatman nan peyi a yo. Donk, Okay fè pati ladan l. Donk, pwojè sa li nan estidyo. Aktyèlman la, n ap rekòd, n ap travay sou sa. Donk, ret veye pwojè sa, epi n ap vini. Yeah, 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 on se pou konprann. Alèz. Ok, se yon plezi, se yon plezi pou m patisipe sou pwojè ke n ap pare. Bon, n ap frape la, ret veye, bagay konsa. Yeah, kòman nou ye? Non pa m se Bill Warley Hyppolite, non atis la se Bill, yon jèn k ap evolye nan vil Okay. Bon, imedyatman m tande se pou peyi m, so se te motivasyon, se te fòs peyi m k ap pale, m toujou prè pou m bay èd mwen. Se sa k fè m te toujou panse a fè sakrifis pou m nan pwojè a epi goumen pou konsyantize pèp la. Se te Bill Warley Hyppolite, yon jèn talan k ap evolye nan vil Okay. Kilè n ap pare? Non pa m se Ti PL so Kilè n ap pare se youn nan pwojè ke nou pa t atann men kòmsi vi a sitiyasyon peyi a so nou kwè se yon pwojè ki k ap rèd e ke pou vil la l ap itil vil la, l ap itil peyi a pa rapò a sa n ap di yo, pa rapò a mesaj n ap pote a. Non pa m se Farah Noël. Mwen kontan patisipe nan pwojè sa ki se Kilè n ap pare. Se toujou fyète pou mwen pou m patisipe nan pwojè sitou k ap pale de peyi nou. So, ret tann sa k ap vini an. Bon, m se BG, tout moun m panse nou konnen Ayiti e lòt kote yo ap aprann konnen sou non Gelin Bernadin, Mistè Bibiou, youn nan atis fò yo. Donk, Kòb Pa Chè, anpil respè pou bèl pwojè sa, bèl inisyativ sa avèk tout gran rapè sa yo nan sid la pou nou fè yon bèl travay konsa. Se yon bèl bagay mwen li ye pou mwen, li ye pou mwen, li ye pou tout nèg yo, fyète, nou tout fyè. Donk jodi a la m ap di chak grenn nèg ki sou pwojè a mèsi anpil paske yo te pataje tan pa yo, moman pa yo, tèks yo ansanm avè nou pou nou montre sa k rele kilè n ap pare e kilè Ayiti ap pare, kilè chak grenn nan nou ap pare. Donk se yon bèl plezi pou mwen pou m te la ansanm avè nou sou pwojè sa. BG, bèl track.